Ok, jodi a nou pral pale de dlo cho. An Ayiti, nou sonje, paran nou pa t janm te vle nou te benyen avèk dlo cho. Paske yo te di dlo cho fè nou mòl, sitou pou ti gason yo. M toujou sonje jiska mentnan, manman m ap batay a ti frè m nan pou l toujou benyen avèk dlo frèt pou l ka djanm. But, lè nou travèse soti Ayiti pou nou vini nan peyi isit, nou wè moun pa benyen avèk dlo frèt, se dlo cho all the time. Èske dlo cho bon pou po? Ki enpak dlo cho genyen sou po w ou menm ki ap pran swen po w, ou menm ki renmen skincare products? Premyèman, kisa dlo cho fè lè l tonbe sou po w? Li ouvè pò ou. Kòman ou ka itilize dlo cho? Premyèman, ou itilize dlo cho lè w pral aplike yon bagay sou po w, ou bezwen pou bagay lan kòmsi antre nan pò w yo pou l ka reyaji. Pa egzanp, lè w ap use yon savon, lè w ap fè mask, lè w ap fè scrub, epi lè w pral use yon seri de krèm. Premyèman, kisa w fè? Ou gen dwa pase, ou gen dwa lave vizaj ou avèk dlo cho a, oubyen ou pran yon sèvyèt, ou mouye l avèk dlo cho a, epi w kole l nan vizaj ou pou vizaj ou pran vapè lan. Otomatikman ke po a an kontak avèk dlo cho, pò yo ouvè otomatikman. Se sa k fè, lè w wè dlo cho, lè dlo a, kòmsi, lè dlo tonbe nan cheve w, li grate w. Otomatikman ke po an mouye, li grate w, paske pò yo ouvè. Ok, pa egzanp, ou pral fè mask lan, ou imekte vizaj ou avèk ti dlo cho pandan yon ti tan, pò yo ouvè, ou aplike mask la, ou kite l pandan yon ti tan, epi li fè sa l ap fè an. Otomatikman, lè w fin fè sa w ap fè an avèk dlo cho an, ou rense vizaj lan avèk dlo frèt pou dlo frèt lan resere pò yo. Li pa rekòmande pou w ap lave vizaj ou tout jounen avèk dlo cho. Li pa rekòmande pou w ap benyen tout jounen avèk dlo cho. Se sa k fè, lè n ap itilize yon seri de pwodui ki fò, tank n ap itilize yo avèk dlo cho, sa yon seri de savon, n ap itilize yo avèk dlo cho, epi nou vin wè ke po an kòmanse ap bay yon seri de ti pwen nwa. Se paske pò yo toujou ouvè, pò yo rete ouvè, patikil pousyè, mikwòb tonbe ladan yo, yo reyaji oubyen nou vin gen bouton. Oubyen, nou tèlman eksfolye po an avèk dlo cho an, avèk savon an, li vin fè yon sireyaksyon. Pa bliye ke, wè po w, se sèl bagay. Otomatikman ke w atake l, li reyaji back. Li p ap kenbe l pou ou. Depi w agrese po an, li reyaji back. Swa l fè bouton, swa l fè tach, swa l fè takte nwa, li reyaji back. Li pa rekòmande ou menm ki, li di sa m ap di an, men li pa rekòmande ou menm ki renmen po pou w ap benyen tout jounen avèk dlo cho. Li pa rekòmande pou w ap lave vizaj ou tout jounen avèk dlo cho. Ou itilize dlo cho pou lave vizaj ou lè w konnen w pral aplike yon bagay ou bezwen pou rantre nan po la. Moun ki konn achte po pèch nan menm yo, kisa m konn di nou? Lè n ap lave vizaj nou avèk savon an, pase lave l avèk yon ti dlo cho epi rense l avèk yon ti dlo frèt. Lè nou pral aplike mask lan, chofe fon ti, kòmsi, pran yon sèvyèt, chofe li avèk dlo cho, aplike l sou vizaj la pandan yon ti tan pou pò yo ouvè, aplike mask lan, apre sa, rense l avèk dlo frèt. Pa janm itilize dlo cho sou po w, apre sa pou pa rense l avèk dlo frèt. Se pou bagay ki bon ki bay maladi, men kòmsi si w ap fè l, pa fè l souvan, e si w ap fè l toujou sonje pou rense kò avèk dlo frèt, pou pò w yo pa toujou rete ouvè. Ke se te nan cheve w, ke se te nan po w, fè atansyon avèk dlo cho. Li bon, se vre, li ouvè pò w yo pou pwodui yo fè efè, men toujou, toujou sonje, men toujou sonje rense l avèk dlo frèt. Paske lè w kite pò w lan ouvè, tout bagay ka rantre ladan l, e se sa k pral fè nou gen bouton, nou gen yon pakèt mikwòb ki rantre nan po nou. Sa fè dèfwa nou rele m nou di m, ah, manman m gon ti bouton, etsetera. Si w ap itilize dlo cho, fò w fè anpil atansyon, paske po w pi frajil, paske pò w yo ouvè, nenpòt bagay ka antre ladan yo. Se ti konsèy sa yo m te pote pou ou jodi an. Fè atansyon avèk dlo cho.